Bonswa, iDesign ap prezante nou premye tutoriel li ki rele kòman pou chanje koulè yon zye. Premye sa nou fè, nou lanse Adobe Photoshop CS5 oubyen Adobe Photoshop vèsyon 12. Osito ke l lanse, n ap al chèche foto nou an. Nou klike sou fichye, Open, kote nou te sovgade foto an, e nou fè Open. Nou peze Ctrl plis pou nou zoome. Dezyèm sa nou fè, nou dekadnase l. Twazyèm sa nou fè, nou al seleksyone bwòs, Brush Tools. Nou klike sou Standard, mòd standard. Epi, tout sa w pase yo, tout kote w pase bwòs lan, l ap an wouj. Vwala. Epi w ap seleksyone egzakteman kote w ta renmen chanje koulè a. E nou pral wè, yon ti moman ki pa twò long, kòman w ap kapab chanje zye a byen fasil. Rezon m prezante tutoriel sa, premye tutoriel la se yon zye, paske logo an, logo pa m nan, se yon zye li ye. Se yon zye, poukisa m chwazi logo zye a? Paske pou tout grafis fè design, il fo ke w gen zye grafis. Alò, twazyèm sa nou, katriyèm sa nou fè, nou fè select, envèse seleksyon. Nou vin remake ke se zye a sèlman ki seleksyone. Senkyèm sa nou fè, nou klike sou ti boul ki gen mwatye nwa, mwatye blan, ou klike sou li. Li vin ba w yon meni, ou klike sou Hue and Saturation, ki se tent avèk satirasyon. Epi, twazyèm sa w fè, ou klike sou Colorize, ki se kolori. Epi ou di, w ap chanje paramèt yo. Ou ka gen zye wouj, zye vè, zye ble, zye mov. N ap chwazi yon zye vè. Ok. Osito ke n fini, nou fè File, Save As, mete l I2. Nou save li nan fòma ke li JPEG. Epi nou di Save. Paramèt opsyon Save la, toujou kite l sou maksimòm. Epi ou klike sou OK. Otomatikman, travay la fin fèt. Nou pral verifye. Nou al sou Picture. Nou al sou Desktop. Nou al sou New Folder. E nou ka remake la, zye vè nou an. Vwala. Close. Close. Ok, mèsi. Lese kòmantè sou YouTube pou mwen. Bye.